M vin fè apèl avèk ekip sa a. Mwen fè sa yo rele seminè pou yo. Mwen fè seminè pou yo. Mwen moutre yo kòman pou yo fè koneksyon. Mwen moutre yo kòman pou yo mete an ond yon sèvis. Èske chak dimanch, èske se mwen nou wè dèyè kamera yo? Reponn legliz. Èske se mwen nou wè dèyè konpitè a? Kiyès nou wè? Yo menm. Poukisa m fè sa? Se paske si m pa la, mwen dwe gen ranplasman. M vin di w nan tout sa w ap domine, fò w aprann moun. Nan aplikasyon an, m p ap ba w manti, mwen felisite chak byeneme sa yo ki nan staff la avè m. Youn pa derespekte m. Se sa k fè m di yo, menm lòske n kapab domine tout aplikasyon ki gen sou latè, men respekte se mwen ki te kòmanse avè nou. Èske n tande? Menm jan m sonje pastè m te di m, monchè m ap fòme w ansanm ak tout lidè yo. Li di m menm lòske w ta gen gras pou geri tout maladi k nan Ansagalè, men konnen se mwen k lidè w. Mwen gen frè Edner, m p ap wont pou m di ke sèvitè sa pi fò pase m kounye a. Bat bravo pou Leseyè. Gen bagay mwen bezwen nan aplikasyon se li m mande. Li plis timoun pase m, pa vre? Li gen plis tan pase m, pa vre? Li plis wòwòt pase m, pa vre? Li plis fouye pase m. Ebyen, li domine aplikasyon an. Ò, gen bagay m pa konnen. Nan aplikasyon, m konn fin mete yon tit, pou l parèt anlè, fòk se siprime pou m siprime l. Li menm, li chache yon kote pou l òdone l, pou l mete l nan plas li. Bat bravo pou Leseyè. Sa vle di, se yon sèvitè ki vrèman travay anpil. Mwen gen frè Wolf, se a felisite. Ekip m ap mennen an la, li pa rebèl. Nou pale yo yo tan. Si yon jou dimanch yon nèg vin an reta, m di monchè w p ap manyen kamera. Pa gen nèg ki ka bougonnen. Paske yo konnen gras se gras, prensip se prensip. Jan w wè l la, talè m pral montre w, li gen yon fason l ret konsa a kamera a. Depi lè m fin achte kamera sa a, m fè l kado l. M di men l, degaje w ladan l. Mwen felisite li, mesye yo fè m du bien e m pa regrèt m ap travay avèk ekip sa a. Mwen gen mesye Job, se chèf disiplin legliz e medya a. Bon, m wè m gen bon chans la, m wè l pa gentan jete tout valiz la sou tab la. E l parèt sou tab la, li di mesye depi m jwenn pil valiz la, m ap jete yo. Se chèf disiplin medya a. Se yon sèvitè nou renmen anpil, e se si se sou li nou fè plis blag anndan medya a. E li pi gwo nèg m rele l gwo pans. Alò se yon sèvitè ki travay byen, an nou frape men pou Leseyè. Mwen genyen frè Dorcé Derson se parenn mwen, se konpayon m, nou sot nan menm ministè Ayiti. Depi w ap wè nou toujou nan ti altèkasyon, men ki pa divize nou. Se kè nou kontan. Depi n ap fonksyone, gen yon sèvitè ki mande frè li ye. Ou menm frè Dorcé poko janm fache? M di l non, m pa wè sa pou m fè m fache a frè Dorcé. Paske m konn tanperaman l, m konn sa pou m fè l, m konn sa pou m pa fè l. Èske m ka fè l fache? Non. Nou jere m. M konn dwa parenn mwen, kote pou m pale de parenn mwen. Lè m ap pale ak parenn mwen, m pale ak parenn mwen. Lè m ap pale ak zanmi an, m pale ak zanmi an. Lè m ap pale ak konseye a, m pale ak konseye a. Se konsa moun byen ak moun. Se pa paske se parenn ou li ou moute sou li jan w vle. Lè se parenn nan, desann nan nivo parenn nan. Ebyen, se youn nan sèvitè nan staff la ki vrèman obeyisan, se youn nan konseye, Frè Edner se sekretè medya a, Frè Wolf se vis sekretè, Mesye Job, kisa w ye frè Job? Se delege medya a. Fè misye pale pawòl la wi. Nou gen frè Dorcé, se konseye medya. E sè Jocelyn, etanke yon fi, m wè l ase brav. Lè n mande moun pou medya, premye moun ki vini, se li k pot tèt li ban nou. Ann nou frape men pou dam sa a. Fi yo kapab, kèlkeswa fi k nan sal la, menm lòske w te granmoun, depi w vin jwenn mwen, m ap travay ou. Ou kapab. Men se li menm ki trezoryè. Se li ki kenbe ti tchotcho nou yo. Nou menm ki la, chak mwa nou kontribye pou medya a avanse. Mwen genyen PDG Eric, aprè m se li ki vini ki se vis prezidan. Se yon sèvitè nou vrèman apresye, se dyak mwen. Se PDG m. Nou vrèman apresye ekip sa k ap travay pou Leseyè. Mesye dam, mwen felisite nou pou travay nou. Mwen felisite nou pou jantiyès nou. Mwen felisite nou fason nou vle travay etanke pwofesyonèl. Maten an, mwen pa gen yon gran kado pou m ta ban nou. Men yo di l'ouvrier qui travaille, il mérite son salaire. Mande pastè Goodson avanse. Voye mikwo dèyè a pou mwen silvouplè. Mwen gen sètifika pou tout mesye sa yo. Malerezman yo pa t konnen. Men lè m ap bay, moun p ap konnen lè m ap bay. Vin nan mikwo a pou nou silvouplè. Pastè Goodson ap li sa k nan sètifika. Aprè sa l ap bay mèt sètifika sètifika. Média de la Monichette, honneur et mérite à Jean-Pierre Edner. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus. N ap mande frè Edner pou l apwoche. Fait le 14 août 2024. Bondye beni w, bon travay. Média de la Mounihed, Minouhed, honneur et mérite à notre frère Rolf Cravens Gédéon. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus. Bondye beni w, Bondye gade w. Signé par le président Jean-René Hérillé. Le bishop par excellence. Honneur et mérite, de même, les médias de la Miniquette, à notre frère Job Pérou. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus. Bondye beni w, frè Job. Gras Bondye avè w, bon travay. Frape men w. Toujours de la MUNICHED. Honneur et mérite à notre frère Dorcé. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus, notre frère Derson. Bondye beni w, Bondye gade w, e bon travay. Frape men w. Toujours le média de la MUNICHED. Honneur et mérite à notre sœur Jocelyne Liméus. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus, ma sœur. Bondye beni w, bon travay. Resevwa sa. Toujours de la MUNICHED. Honneur et mérite à notre frère Jean-Éric Oxius. Je vous remercie pour votre professionnalisme exceptionnel et votre dévouement à fournir un travail de qualité remarquable. Votre souci du détail et votre engagement pour l'excellence ne sont pas passés inaperçus. Bondye beni w, frè Eric, resevwa sa pou nou. Bon travay nan lèv Senyè a, bon travay nan chan. Men avan tou, kot frè Eric ye? Nou ta sipoze ba li onè e merit, nèspa? Enben, ba li yon gwo aplodisman pou nou. Honneur et mérite à notre frère Rié k ap fè travay sa a. Ba li yon gran aplodisman. Alelouya. Amèn. Bon, ke Bondye beni yo, ke Bondye gade yo. E m panse ke pou te fè kè youn kontan, ekip la te tyaske pou yo bay chak moun yon kado. Mwen menm, lòske m te jwenn ti papye pa m nan, m wè se yon fik ladan l, bon, m te vrèman mare. M pa konn sa m bay fi a. Men Lespri Bondye gide m kòman pou mwen bay fi a yon kado. Kado pa m nan se te pou Sè Joslèn. Bondye beni w, ma sè. Kado sa, li se pou frè Rolph Gédéon. Bondye beni nou. E m te pote kado sa, e lè m te chwazi ti papye a, se te frè Eric Oxys. Bondye beni nou. Bon, kado pa m nan, e se pou frè Jean Pierre. Bondye beni nou. Alò, e mwen menm osi, lè tiraj la te fèt, m te vrèman etone, paske m pa t janm panse sa. E kado pa m nan, se pou m kapab di mon DG, frè Jean Renel. Bondye beni nou. Alò mwen, kado pa m nan, li gon koulè wouj. E se on zanmi, mwen avè l nou toujou ap fè blag, paske misye pi gwo nèg pase m, li toujou panse l ka bat mwen. E alò, lè tiraj la te fèt, e frè Pewou m te jwenn. Frè Pewou m te jwenn. M achte yon kado pou li, m rete kwè kè l ap kontan. Legliz, Bondye beni n. Èske n ka ede m leve men n anlè, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. M pa ta dwe la, men Bondye fè gras. Gen bagay ou pa konnen, men Bondye pi gran. E maten an se yon plezi pou m ansanm avèk mesye dam yo. Ou ka wè m ap ri, men se yon souri ki soti trè lwen. M se yon moun, m ta sipoze fè tout vi m ap kriye. Men Bondye met souri sa nan mwen. E sa k fè, chak moun sa yo, m ba yo yon non. Lè w tande bishop, dyak, dyakonès, tout se mwen k bay non an. E frè Dorcé lè l vin rejwenn nou, se avèk anpil jwa, anpil kè kontan. E se nan nèg se nou de a t plis goumen sou gwoup la tou. Paske nou youn toujou ap voye toya sou lòt. Men Bondye fè gras, se nan lanmou nou fè l. E menm jan ke li menm li ban mwen an, e Bondye fè gras tou, tèlman pou l montre ke goumen mwen avè l la p ap fini, se mwen k ap ba l kado.